Hello, hello, sa k pase? Kouman nou ye? Moi, je suis la reine d'Haïti. Ou konn kisa k fè, wè kounye a nan wout mi, m prèske rive nan travay mwen, m chita deyò a nan kòb la pou m ka vin fè ti videyo sa. M wè gon seri de pakèt moun k ap mete yon pakèt videyo ap vin di ke la reine d'Haïti ap vin marye Ayiti, l gen foli masisi. Te m di nou yon koze, tande. Wè kote mwen menm abite a, m trè alèz kòm blèz, m twò relaks mwen, ok. Sa m bezwen m jwenn li, sa m bezwen m ka peye pou li. Afè al chita Ayiti pou m al marye Ayiti nan fatra, m pa bezwen vin nan peyi konsa. Peyi kote moun ap mache sou moun tankou se djab yo ye, m pa bezwen vin la. Sa m ap vin la fè? Pou nou chita n ap menase mwen tout lasentjounen, tout nannuit, tout lasentjounen, tout nannuit, ap ekri mouda m, di m on pakèt kaka, nou chita n ap okipe moun ki miyò pase nou. Kite mouda m an repo. M deja di nou de sa deja. M pa bezwen gen foli vin marye Ayiti, pitit. Kòman pou m ta fè kite yon gran peyi tankou Ozetazini pou m ta desann Ayiti nan fatra, kote moun sal, moun ki pi gwo bourik, moun ki pi gwo malfektè, moun ki pi gwo lougawou? Kòman fè se nan peyi sa pou m ta vini pou m ta marye? Mwen, Ayiti, lè m te pase, m te di peyi sa m p ap janm mete pye m ladan l paske yo fè moun twòp mal. Ayisyen se mal sèlman yo konn fè moun. Yo pa konn kijan pou yo fè yon mèrd. Men se vre, pou m wè tout moun ap make yo la reine d'Haïti gon foli masisi. Enben si w konn se yon foli masisi m gen, se pou w vini pou m foure gwo grenn mwen nan mouda w. Li gwo wi. Li gwo, l byen kanpe, men longè l, li byen kanpe. M ap foure tout nan djòl ou, nan tout gòj ou, nan tout mouda w. Gen la se sa nou bezwen. Paske yon pakèt nan nou menm gade koulye n ap fè m toufe, tèlman nou fè m nève. Nou pale anpil twòp, chita ap fè fèzè, ap fè yon pakèt fo nouvèl. Men, nou menm Ayisyen nou fèzè, ap mache di la reine d'Haïti ap vin marye Ayiti. Sa m ap vin fè Ayiti pou m vin marye Ayiti a? Mwen alèz kote m ye a wi pitit, m pa bezwen desann Ayiti pou m vin marye. Sa k pa konprann, y a chèche konprann. Nou konprann mwen? Moi, je suis la reine d'Haïti. Lè magazen ouvè, pitit ou pral nan klòb, ou pral fè degouden, w a konprann. Bann nan mèrd, bann pa itil anyen, bann fè fèzè sou moun, bann bay fo nouvèl. Moi, je suis la reine d'Haïti. Sa k pa kontan, anbake. Wè jodi a yon mèkredi l ye, men gade, gade tout moun ki vin la debloke pou yo vin nan fèt nou nan pwogram fè chak vandredi avè moun k ap danse toutouni. Nou chita n ap okipe moun a la reine d'Haïti ki miyò pase nou. Bann engra, bann pa itil. Au revoir. M pral antre nan magazen la pou m al kote afè m pou m al regle afè m. Bann fèzèyis. Nou p ap kite. Sispann okipe mouda moun ki miyò pase nou. Bann malere sansal. Au revoir. Pasera bonne journée. Sa k pa kontan kite mele chòchòt mwen. Wè gade. La reine d'Haïti ap toujou an pèp, l ap toujou anvanm fanm, l ap toujou bèl fanm. On mèrd nou pa ka fè. Bann chen sal, chyen de pye, bann manjèt kochon. Au revoir. Tout moun ou. Gen la se sa nou bezwen. Paske yon pakèt nan nou menm gade koulye n ap fè m toufe, tèlman nou fè m nève. Nou pale anpil twòp, chita ap fè fèzè, ap fè yon pakèt fo nouvèl. Men, nou menm Ayisyen nou fèzè, ap mache di la reine d'Haïti ap vin marye Ayiti. Sa m ap vin fè Ayiti pou m vin marye Ayiti a? Mwen alèz kote m ye a wi pitit, m pa bezwen desann Ayiti pou m vin marye. Sa k pa konprann, y a chèche konprann. Nou konprann mwen? Men yon pakèt kaka, nou chita n ap okipe moun ki miyò pase nou. Kite mouda m an repo. M deja di nou de sa deja. M pa bezwen gen foli vin marye Ayiti, pitit. Kòman pou m ta fè kite yon gran peyi tankou Ozetazini pou m ta desann Ayiti nan fatra, kote moun sal, moun ki pi gwo bourik, moun ki pi gwo malfektè, moun ki pi gwo lougawou? Kòman fè se nan peyi sa pou m ta vini pou m ta marye? Tande! Wè kote mwen menm abite a, m trè alèz kòm blèz, m twò relaks mwen, ok. Sa m bezwen m jwenn li, sa m bezwen m ka peye pou li. Afè al chita Ayiti pou m al marye Ayiti nan fatra, m pa bezwen vin nan peyi konsa. Peyi kote moun ap mache sou moun tankou se djab yo ye, m pa bezwen vin la. Sa m ap vin la fè? Pou nou chita n ap menase mwen tout lasentjounen, tout nannuit, tout lasentjounen, tout nannuit, ap ekri mouda m, di. Hello, hello, sa k pase? Kouman nou ye? Moi, je suis la reine d'Haïti. Ou konn kisa k fè, wè kounye a nan wout mi, m prèske rive nan travay mwen, m chita deyò a nan kòb la pou m ka vin fè ti videyo sa. M wè gon seri de pakèt moun k ap mete yon pakèt videyo ap vin di ke la reine d'Haïti ap vin marye Ayiti, l gen foli masisi. Te m di nou yon koze. Mwen, Ayiti, lè m te pase, m te di peyi sa m p ap janm mete pye m ladan l paske yo fè moun twòp mal. Ayisyen se mal sèlman yo konn fè moun. Yo pa konn kijan pou yo fè yon mèrd. Men se vre, pou m wè tout moun ap make yo la reine d'Haïti gon foli masisi. Enben si w konn se yon foli masisi m gen, se pou w vini pou m foure gwo grenn mwen nan mouda w. Li gwo wi. Li gwo, l byen kanpe, men longè l, li byen kanpe. M ap foure tout nan djòl ou, nan tout gòj ou.